Hello, mwen se Christy Chama Morelus, makiyez nan Chez Casty Cosmetic. Jodi a mwen vin pale nou de pouvwa ak sekrè ki gen nan temwanyaj. Mwen ap patisipe nan yon liy de priyè, ok, ki rele Hungry for God. Se pa premye fwa m ap pale de li. Ok, Shepherd nou renmen di yon bagay. Li renmen di ke temwanyaj nou fè twa bagay majè, ki se glorifye non Bondye, fèmen bouch ènmi an, epi bouste lafwa yon lòt. Jodi a, nou prale pi pwofon ke sa. Lè nou gade nan Jenèz premye, lè Bondye t ap kreye tout bagay, nou wè ke tout sa Bondye fin kreye, ki sa l di? Li wè yo bon e li di ke yo bon. E nan Bib la ankò, nou wè ke nan pawòl Bondye, ke yo di ke Bondye pale de bagay ki pa la kòmsi yo te la. Ebyen, ou menm tou, ou ka fè menm bagay la. Ou ka suiv egzanp papa w. Pa tann se lè yon bagay materyalize ou temwanye de li. Paske lè w temwanye de li san l pa la, ou fè menm jan avèk Bondye, ou pale de yon bagay ki pa la kòmsi l te la, ou ramne l a egzistans. Se sa k sekrè a. E nou kapab wè sa tou. Jezi te konn fè l trè byen. E Jezi, pa bliye, Jezi se modèl nou, se sèl modèl nou gen pou n suiv. Ok? Jezi sa l di? Jezi, lè l ap priye, avan ke menm, avan ke l fè yon bagay, li gentan priye, sa l fè? Yon priyè de remèsiman, li remèsye papa l dèske li egzoste, e dèske li egzose l, paske l tande l. Donk, Jezi pa tann, se kòmsi, pa di papa l, mèsi davans. E pa sa l di. Li kwè ke bagay la tou fèt. Donk, m ankouraje nou a fè menm bagay la, a suiv modèl la, e n a va wè chanjman nan vi espirityèl nou. Ankò, yon lòt bagay ankò. Temwanyaj ou se pwoklamasyon viktwa w. Temwanyaj ou se pwoklamasyon viktwa w. Se li ki fè wout pou benediksyon ke Bondye te gentan met nan ou an, lè l t ap konsevwa w, lè l t ap fè w, ok, benediksyon ke Bondye te gentan predestine an, lè l t ap fè w la, ou fè l sòti, ok, lè w temwanye. Se sa fè m di nou, pa tann se lè yon bagay materyalize pou nou temwanye de li. Paske lè w temwanye, ou raple l a egzistans. E ban m di w yon bagay. Si ke lè w temwanye ou raple yon bagay a legzistans, donk, yon fwa ke w sispann temwanye, sa w ap fè? Ou kanpe sous la. Paske temwanyaj ou la pou raple tout sa ke Bondye te gentan met nan ou dans le spirituel, pou l manifeste dans le naturel, a egzistans. Kòmsi lè m di w manifeste l dans le naturel, sè ke l vin a egzistans. Donk, si w sispann temwanye, ou jis kanpe sous la. Donk ou pa gen enterè pou w sispann temwanye. Epi yon lòt bagay ki ka kanpe sous ou tou, sous benediksyon sa ke Bondye met nan ou an, konn ki sa l ye? Se engratitid. Se lè Bondye li menm sa l fè, li ap beni w, ou bouke jwi de benediksyon Bondye, vwa menm abize, e ou pa janm ouvè bouch ou di Bondye mèsi, di men sa Bondye fè pou ou. W ap kanpe sous la. Temwanyaj ou tou se enstriman delivrans ou. Poukisa? Paske enstriman delivrans yon moun se bouch ou. Kisa bouch la pwodui? Bouch la pwodui pawòl. Pa bliye pawòl se espri e vi. Donk lè w pale, ou pwovoke delivrans ou. Kisa yon lòt bagay ankò bouch la ka pwodui? Li ka pwodui louwanj. Donk, bouch ou li menm, li ka rale prezans Bondye. Pa bliye yo di nan Bib lan ke Bondye chita nan adorasyon ak louwanj. Se sa k fè nan syèl la pa janm gen silans. Toujou gen adorasyon avèk louwanj. E lè ke, malgre w nan pwoblèm, pe enpòt sa w ap travèse, pe enpòt bon tan, move tan, ou rete nan adorasyon a louwanj, lè sa, ou rale Bondye, ou rale atansyon Bondye. Jan moun yo konn di, ou rale Bondye desann. Ou rale prezans Bondye. E ou rale prezans zanj tou. Paske kisa zanj yo ye? Zanj yo se mesaje Bondye yo ye. Donk, lè yo vin yon kote, yo gen yon misyon pou yo fè. E Bondye li menm, lè prezans li la yon kote, Bondye p ap janm vini yon kote pou granmesi. Li vin pou yon bi presi. Li pa vini pou fè w santi w byen, pou jis di, woy, m te santi Bondye, m te santi chalè a. Non. Li vini pou yon bi byen presi. Se menm jan tou pou zanj yo. Lè zanj yo vini yon kote, yo vini a yon misyon. E kisa Bondye fè? Li mete zanj yo o sèvis ou. Donk, ou menm, atravè Jezi, o non de Jezi, ou ka bay zanj yo misyon pou y al fè. Depandamman de dimansyon ke w genyen nan Bondye, w ap konprann sa m di an. Donk, nou pa gen pou nou adore zanj. Sèl moun ki merite, sèl èt ki merite adorasyon, se Bondye. Men, ou ka kòmande zanj yo, ou ka ba yo misyon, men ou pa annik vini ou di, a, m kòmande w al fè tèl bagay. Non, ou fè l, tout bagay w ap fè, apwoche devan Papa. Fè tout bagay, ou fè yo atravè Jezi, o non de Jezi. E lè sa a w ap wè. Pa bliye sa m di nou, temwanyaj nou se enstriman delivrans nou. Donk, apati de jodi a, aprann pale. E pa jis pale nan kè. Paske se pa, fòk li sòti, fòk son sòti, paske ke pawòl, jan m sot di nou an, se espri e vi. E tout sa ke nou pale, nou raple li a egzistans. E poukisa nou gen dwa sa tou? Paske pa bliye, otomatikman nou aksepte Jezi, Lespri Bondye abite nan nou. E Bondye, Lespri Bondye li menm deja lapawòl, li se pawòl, li se gentan espri e vi. Donk, yon fwa ke nou gen Bondye nan nou menm, nou vin gen menm aksè a tou. Lè n pale, sa n di an, li vin, li aple a egzistans. Sa n pale a, l ap egziste. Donk, se sa fè nou pa dwe pale nenpòt bagay tou. Enpòtan. Vwala. Ke Bondye beni nou.